Lapolis, jodi an kraze fèt Pak la lakay Izo. Nou vle pale w de Izo 5 segond. Anpil bandi tonbe, anpil bal tire, se te katouch, jodi an gwo kouri te nan Matisan, Izo 5 segond pat genyen kote pou ke li menm li mete kò l. Jodi an pa rapò ansanm avèk yon operasyon ke lapolis li menm li te mennen nan Matisan, ta sanble lapè ta retabli nan zòn sa a, paske selon enfòmasyon ki vin jwenn nou la, lapolis se pa 2 sa l jwenn li pa fè nan baz Izo 5 segond. Lè n ap konsidere Izo 5 segond kijan misye li menm li pale anpil, li toujou vle fè kwè kòmsi se li menm sèlman ki gen kontwòl baz nan Matisan aktyèlman la. Ebyen jodi an lapolis te fon vizite Izo 5 segond, se pa 2 rèl yo pa kite lakay Izo 5 segond, ebyen dimanch Pak sa jodi an Izo pa gen tan pou li fete l tèlman lapolis yo menm yo fè kou. Kou sa ki pase jodi an merite pou n bat bravo pou pnh la. Paske lè n ap konsidere ki kantite mal nèg Matisan fè, kote ke yo bloke zòn nan, moun pou yo travèse, ale Kafou, yo oblije ap pase byen lwen pou ke yo menm yo travèse. Si lapolis ta deside pou mete lapè nan Matisan nan moman sa la, sa t ap yon bon nouvèl kote ke tout pèp ayisyen an li menm yo t ap bat bravo. E premye minis defakto a li menm Ariel Henry, li te deplwaye yon kantite machin pou pnh lan, paske li menm nan diskou pa l, li di l pral mete lòd nan dezòd nan tout sa k ap pase aktyèlman la nan peyi Dayiti, espesyalman nèg Matisan yo, Izo 5 segond yo, k ap simen laterè nan zòn sa, ebyen pnh la jodi an li lage pou pi piti 2 grenn atè. Nan videyo a n pral envite w tande kijan sa li menm li te ye, kòman Izo 5 segond jodi an te nan gwo kouri. Plizyè bandi tonbe. Bandi tonbe nan Matisan. Bandi tonbe nan komin Taba. Lapolis ki plis ke detèmine, ebyen sèt fwa si lapolis rive sou Izo an bourik. Men san oubliye nan menm moman an tou, Izo li menm ki te pran lari abò de son véhicule ki t ap jisteman fè videyo an tout kyetid nan Matisan, ebyen kote ke Izo li menm li te tou pwofite fè videyo, men yon ti tan aprè, ebyen lapolis ta pral frape, ebyen lapolis yon bakòp IDMO ki li menm ta pral kontre avèk plizyè bandi ki te abò yon veyikil o nivo senkyèm avni, ebyen mesye sa yo lapolis voye yo nan peyi san chapo e gen kèk ki pran lafwit, nou kapab di lapolis ki plis ke detèmine, lapolis frape jodi samdi pou rive dimanch lan la o nivo Taba, o nivo Matisan, ebyen nou kapab di, ebyen sitiyasyon an te jisteman grav pou bandi yo, anpil bandi, plizyè bandi ki pap gen chans travèse semèn sent lan, men ki kòmanse semèn sent lan, ki pap gen chans travèse l, ebyen lapolis ankò yon fwa, felisitasyon pou lapolis, nou kapab di, ki yo menm fè gwo travay sa, kote ke plizyè prezime bandi t al tante ouvè kout zam sou lapolis, lapolis li menm ki reponn a bon pò san pa gen okenn viktim nan kan lapolis la, nou kapab di bravo pou lapolis.